Jezi t ap travèse larivyè Jouden an lè disip li yo te apwoche l pou yo te mande l pitye pou Fednayèl. Jezi! Jezi! Pitit David la! Rele pi fò! Mèt la genlè pa tande. Pitit David la, gen pitye pou Fednaelle François! Y ap touye li! Jezi! Gen pitye pou Fednaelle, y ap touye li! Kisa w ta renmen mwen fè pou li? Di yon pawòl, paske moun yo pa vle wè l, Jezi! Yo vle touye li, e yo di se wobo k ap swiv li. Al di yo kisa w wè ak sa w tande. Fè yo konnen ke meyè feyton sou rezo a se Dora l rele. Apre sa, Jezi Kris kite lavil la, li moute ansanm avèk disip li yo sou tèt mòn nan ki yo t al pale de Fednaelle François. Mèt, sa w di a se vre wi mèt. Fednaelle annik ekri fas a la haine Dora, anpil bòykotaj. Yo menm menase l pou sa mèt. Sa m ap di nou la a se vre wi. Menm jan w wè kout zeklè yo sòti nan bò syèl sa al chwe nan lòt bout syèl la, se konsa Fednaelle François gen pou l fè siksè devan je tout lènmi l. Bòykotaj pa bòykotaj, pa gen anyen ki ka regle. Paske pa gen anyen menm ki ka fèt lè tout bagay tèt anba. Men mèt, menm pou yon ti bout viza mèt, yo vle detwi li pou nou. Siksè se pa tout moun ki renmen lè moun fè. Men siksè tout moun pa fèt sou menm etwal. Se Bondye menm ki mete siksè a menm kòm yon mwayen de reyisit pou tout moun ki renmen reyisit pou moun e yo menm tou yo va reyisi tou. Wa Salomon nan tout bèl glwa li, li pa t janm konn abiye menm jan w wè ti flè sa yo abiye a. Se sa ki fè, Fednaelle François, l ap briye, li tankou yon flè. E se nou menm menm ki ba l kapasite pou l ekri tout bèl feyton l ap ekri yo. Mèt, yo pran l sou kont son moun ki pa gen fanmi sou rezo a mèt. Bèt ki san ke se Bondye ki pouse mouch pou yo. Kèlkeswa moun ou wè ki pa gen sekou, se Letènèl menm k ap pote l sekou. Gen anpil moun ki p ap dakò. Nou menm, nou tande sa l di a.